Cheri, an palan de sa, yèswa kote w te ye? M ap ekri w yon sèl vi sou WhatsApp. M rele w dirèk. Ki bò w te ye, cheri? Cheri, kay matant mwen m te ye wi yèswa. Pa t gen kouran, faz kouran te ale, m te nan blakawout yèswa. Faz kouran te ale? Wi, kay matant mwen m te ye. Ou sur nan sa w di a? Wi bebe, ou pa kwè nan mwen? Ah ben ok. Tape! Pa lave m, pa lave m, pa lave m. Sa k ap fèt? Manman Sita. Wi, tape, m bezwen pou w gade pou mwen ki bò l te ye yèswa. M pral nan var. Detekte l mwen. Yèswa kote w te ye? Kay matant mwen m te ye. Ban m verifye. Yèswa li te nan otèl, otèl, otèl avèk Ti Jan. Sa w te, sa w te di? E kwa te di se kay matant ou te ye? Cheri, cheri, ban m esplike w. Men bagay la di nan otèl ou te ye la wi. Cheri, m t al nan otèl la, m pa t al fè anyen non cheri. Sak nan tèt ou, ey, ey, sak nan tèt ou, manmansita. Sak nan tèt ou, ey, ey, sak nan tèt ou, papasito. Nèg la kite w paske w pa gen bouda, se sak fè mwen lage kò nan silikòn. Nèg la kite w paske w twò limena, pou chache lekòl, w al chache yon lòt nonm. Sak nan tèt ou,